Bonsoir le monde, se Infolang ki antre lakay ou. Pa bliye misyon nou se pou nou ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan. N ap tounen an Afrik, nan peyi Burkina Faso, kote ke sitiyasyon an li vrèman difisil. Peyi sa a, yo sinome li peyi dèzòm entèg, se yon peyi nan Afrik de Lwès. Kapital li se Ouagadougou, li chita kò l nan sant peyi a. Jounen ki te 24 janvye ki sot pase la, militè yo arete prezidan an ki se Marc Christian Kaboré avèk chèf palman an epi plizyè manm nan gouvènman an. Daprè sa yo di, nan jounen an, mesye lame yo moute nan televizyon nasyonal peyi a, yo di ke yo pran peyi a epi yo angaje yo pou yo tounen peyi a avèk yon lòd konstitisyonèl nan peyi a, paske yo di prezidan pa t ap dirije peyi a. Menm si gouvènman an fè konnen se yon tantativ asasina yo fè sou prezidan an. Yon gwoup nèg kagoule parèt epi yo pran televizyon an epi yo di ke yo bay prezidan an koudeta. Men rezon militè yo di ki fè yo pran peyi a, se paske yo di prezidan pa ka jere gwoup djiyadis ki genyen nan peyi a, ki ap bay pwoblèm. Gwoup djiyadis sa se yon gwoup teworis ki la, k ap touye moun nan peyi a detanzantan, gon bonm ki eksploze, gen plizyè sitwayen ki ap mouri san kondisyon. E mesye lame yo menm fè konnen pou yo kapab goumen avèk mesye sa yo, yo oblije pran peyi a pou yo kapab pase lòd pou yo kapab al goumen avèk mesye djiyadis yo. Se sa k fè yo bay prezidan an, prezidan ki se Christian Kaboré, koudeta. Kominote entènasyonal la, ONI, denonse ak sa a e mande pou depoze zam epi pwoteje entegrite peyi a. Etazini mande avèk tout moun ki enplike nan zak sa a pou yo lage prezidan an epi chita ansanm pou kapab rezoud pwoblèm nan. Epi Inyon Ewopeyèn mande pou yo chita epi lage prezidan rapid, daprè Josep Borrell, se li menm ki fè deklarasyon sa a. Sitiyasyon an pa dous ditou. Moun yo ap rele anmwey. Moun Burkina Faso di yo ap pase twòp mizè paske sitiyasyon an pa bon pou yo, moun ap mouri, djès ap tiye moun, sitiyasyon peyi a konplike, epi n ap raple w ke Burkina Faso li se youn nan peyi ki pi, nou kapab di ki pi pòv nan mond lan. Ti analiz ke anpil analis ap fè. Aprè Mali, Gine, Burkina Faso ki se yon peyi an Afrik, kote ke gen 3 koudeta ki gentan bay deja, moun yo di men sa k fè lame yo konsa ap prepare konsa pou yo kapab pran pouvwa a. E gen anpil moun k ap di gen anpil lòt lame nan peyi Afrik ki ap wè sa yo tou, ki ap jwe sou yo e menm gen posiblite pou yo al mete yo ansanm si prezidan p ap fè travay li jan l dwe fè l epi pou yo kapab al pran peyi a. Men èske se sèl Afrik kanmenm lame ka pran peyi? Nou pa konnen. Kominote entènasyonal la kanpe, pa bliye kounye a, kominote entènasyonal la gen yon dosye ki trè enpòtan y ap jere ki se dosye Larisi e Ikrèn nan, e sa k fè w wè yo pa tèlman foure kò yo nan koudeta ki sot bay nan peyi Burkina Faso. Yo chita ansanm pou yo kapab gade kijan yo kapab jere pwoblèm nan antre Risi e Ikrèn, kote ke gen anpil moun ki di ta sanble Larisi pral anvayi Ikrèn, anpil politisyen, anpil politològ, anpil analis, yo ap fè anpil kòmantè, gen moun ki di wi gen posibilite a tou, men gen moun ki di tou se chantay Poutine ap fèt, anyen p ap fèt. E Ameriken chita avèk peyi Larisi, Almay, Kanada, yo chita ansanm pou yo gade kisa yo ka fè pou yo kapab evite pwoblèm sa. Kote ke tout moun ki an Ikrèn la a, yo pa santi yo byen, paske yo di si Larisi anvayi, bagay la ka vrèman difisil pou yo. E m panse ke nan yon pwochèn emisyon, m ap vini avèk plis detay sou sa k ap pase ant Larisi e Ikrèn nan, e m kwè ke ou menm ki ap gade Infolang, w ap apresye sa. Deja, mèsi dèske ou te gade videyo a, ou te like, ou te kòmante, epi ou menm k ap gade si w potko abòne, w ap abòne. Ann repete avè m, Infolang, Information Languages, Languages.